Gwo mache prese, anpil plenyen lakay Benjamin Netanyahu, Donald Trump nan pale anpil nan rakonte apre ke Listin Gayan yon senatè fè vwèl pou peyi 100 chapo, eske ou tandem zanmanm? Listin Gayan fè vwèl pou peyi 100 chapo ki lage Benjamin Netanyahu nan rakonte kote ke mesye a rakonte ki li di Listin Gayan se youn nan pi gwo alye ke li te genyen ki tap batay bò kote l e misye a ale. Nan youn ap pale avèk ou la gen anpil pale anpil kap fèt, Donald Trump panike e batay nan Iran, batay nan peyi Larisi, peyi Ikrèn kontinye, manman pitit se mare vant. E pa bò kote nou an Ayiti, gran frè Jovenel Moïse fè yon deklarasyon piblik kote ke li leve dèyè Martine Moïse, bagay yo pran lari, bagay yo flite, nou menm nou pral baw detay, eske w tande m zanmanm, anpil pale, anpil ap fèt nan dosye asasina Jovenel Moïse, ta sanble patwon an ou di mwens lepè a pa konnen eske, ou di mwens kiyès moun ki rive asasine gran frè l Jovenel Moïse, paske li di moun ki pwòch li ki ba l lebwa, se menm moun ki nan asasina Jovenel Moïse yo, se yo menm, ebyen, frè Jovenel Moïse la ap fè apwòch avè l, l ap di k ap soutni l, e k ap pote ti kòb pou li, k ap bay ti manje, e n ap raple w ke frè Jovenel Moïse leve kontre ex premye dam nou di mwens Martine Moïse, anpil pale, anpil ap fèt, nou menm nou gen detay, nou gen enfòmasyon, anba je nou la nou pral triye zo nan kalalou pou nou kapab ba w de ki prevans, de ki mannigans, kòman sa kapab ye nan peyi Dayiti, malgre nou konnen jij Suppliyen pa kanpe, ebyen li mete pye l sou akseleratè a, l ap fè mare vakabon, kote ki lage koukouwouj dèyè Pierre Esperance, e li lage koukouwouj tou dèyè Jean Mona. Jean Mona wè bagay la mare nan men l, Jean Mona te di li menm li prè pou l kontribiye avèk lajistis peyi l, kote l ye nan peyi Kanada, ebyen Jean Mona Metellus twouve l an difikilte, li admèt l ap rantre an Ayiti, l al reponn kesyon jij la vle poze l la, èske w tande m jij la menm di li pap mete pye l sou fren, se sou akseleratè a l ap mete pye l, nou menm nou prezan pou nou kapab ba w enfòmasyon e nou chaje kon leba, nou pral ouvè malèt nou nan peyi Larisi, nou pral pase nan peyi Izrayèl e nan peyi Latiki pou nou kapab ba w enfòmasyon yo, paske bagay yo anpil jodi dimanch lan, yo nou menm nou pa ka rete ap dòmi, ap pran plezi, fòk nou enfòme w de sa k ap fè aktyalite nan mond lan, sa k fè nou envite w kounya la, pa neglije aktive klòch notifikasyon w e pran ti chèz ba w chita, nou pral debake, nou pral ale nan premye lenfòmasyon nou nan peyi Dayiti, prete m zòrèy ou, prete m atansyon w, n ap rantre lakay ou. Kòman nou ye? Emisyon sa a m pa vin fè l pou mwen. Men m vin fè l pou nou sove 12 milyon Ayisyen k ap viv andedan peyi a. Emisyon sa a m pa vin fè l pou mwen. M vin fè l pou nou sove plis de 4.2 milyon Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi a. Aprè sa ke mwen aprann la, e ke Fils-Aimé, avèk 5 oligak, li pa plis, 5 oligak gen kòm plan sou peyi a, gade non, menm nan 50 an, p ap janm gen espwa pou sot nan sa ke w twouve w lan antanke pèp. Menm nan 50 an, p ap janm gen espwa pou ou antanke pitit malere malerèz. Menm nan 50 an, yon ti jèn nan peyi sa a p ap janm ka gen kontwòl ki sa l ap ye demen oubyen imajine sa l ka ye demen. Menm nan 50 an, avèk plan ke Fils-Aimé, avèk oligak ki touye Jovenel Moïse yo, ki achte pòs premye minis nan men CPT pou mete l la, plan ke nèg yo gen sou peyi sa a, pa gen espwa pou nou ditou antanke Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi sa a pou n ta rantre nan peyi sa a menm nan 50 an ankò. E s on plan ki byen kalkile, ki byen chapante. Premye pati nan plan an, se rasire yo ke yo kowonp tout ti jèn ki vle vin manje nan politik. Premye pati a, se rasire yo ke yo peye tout moun ki ka pale fò nan politik la avèk kòb leta. Epi pou yo menm, chak grenn kontra pou yo siyen, se angaje peyi a pou 10 an pou pi piti, pou 20 tan pou pi piti, pou 30 tan pou pi piti, pou 40 tan pou pi piti, pou 50 tan pou pi piti. E premye bagay la, nou dwe konnen, èske pa gen Ayisyen ki janm pale sa, ou di mwens, èske se konnen n pa konn sa? Nèg yo kòmanse eksplwate 2 resous minyè nan peyi Dayiti nan moman n ap pale la. Fils-Aimé bay plis de 40 kontra. Men nan kontra ki pi frajil yo, se kontra pou eksplwate resous minyè nan peyi Dayiti. Konbyen w konnen Leta genyen nan eksplwatasyon sa? Swadizan, Leta gen 3,5 pousan. Tande byen wi! Avèk konpani ke Fils-Aimé siyen kontra bay la. Si konpani sa leve lò pou 1 milya dola ameriken anba tè a, Leta ayisyen ap genyen 3,5 pousan lan 1 milya dola sa. Sa se youn nan bagay, se yon egzanp ke m ba nou. Men verite a se ke se 3,5 pousan. Men nou poko pral la, talè. Nou twouve n dan lobligasyon pou nou pran tèt peyi sa, rache pouvwa nan men Fils-Aimé avèk tout ekip li a, kèlkeswa jan l pase, l pase. Kèlkeswa jan l ye a, nou dwe retire Fils-Aimé e pa kite l kite peyi a. Paske sa Fils-Aimé ap fè la a, mesye, m ap di nou li, n ap sezi. Ariel pa t ap fè l. Sa Fils-Aimé ap fè la a, Joseph Jouthe pa t ap fè l. N ap sezi. Sa Fils-Aimé ap fè peyi a la a, tande byen wi, pou nou twouve kote li egzajere wi. Jean Henry Céant pa t ap fè l. Ou pa t ap fè yon ide? Sa Fils-Aimé ap fè la a, m ap pale nou byen epi n ap konprann. Jacques Edouard Alexis pa t ap fè l ditou. Sa Fils-Aimé ap fè la a, tande byen mesye dam. Ayayay, Jacques Guy Lafontant pa t ap janm fè l. Sa Fils-Aimé ap fè la a, m ap pran 2 esklav de salon wi. Sa Fils-Aimé ap fè la a, Jean Michel Lapin pa t ap fè l. Sa Fils-Aimé ap fè la a, menm nan rèv Claude Joseph pa t ap fè l. Sa Fils-Aimé ap fè la a, ekoute, se sa ke oligak yo te vle pou Jovenel Moïse te fè. Jovenel Moïse te di nèg yo gade, pa janm panse sa menm pou yon segonn. Jèn ki gen 5 an jodi a p ap janm gen espwa nan peyi sa. Jamè. Pou sa ke Fils-Aimé ap fè peyi sa la. E lè m al fouye zòn kalalou, m ap pale avèk yon zanmi yè swa, zanmi an di Bertho ban m di w. Nèg yo tèlman wè ke tout Ayisyen wè se yo ki touye prezidan an, nèg yo wè ke yo pa jwenn sipò pyès Ayisyen aprè yo fin touye prezidan an, defèt sèl sa k ka pwoteje yo se pouvwa pèp la e kèlkeswa jan l ye yo deside kenbe l, kèlkeswa moun ki vin anfas yo y ap touye l e sa k koz w ap wè ke yo deside aprè yo se yo. Yo deside kenbe w nan yon tranzisyon, anpil moun pa poze kesyon pou yon gwoup nèg pran pouvwa mesye depi 20 jiyè 2021, swa 13 jou aprè yo fin touye yon prezidan. Mesye pou 20 jiyè k ap vin la a, alò 7 jiyè k sot la a, li fè 5 an depi yo touye prezidan an. 20 jiyè k ap vin la a, ofisyèlman l ap fè yo 5 an depi yo pran pouvwa a, yo pa janm fè yon eleksyon, pa gon eli nan tèt peyi a, epi pou tout yon klas politik, tout òm e fanm ki di ke y ap fè politik, aksepte ke yo nan yon tranzisyon san kanpe konsa mesye, pou tout moun ki konn ap rele tèt yo demokrat, pou n aksepte ke yon peyi ap dirije konsa. Pa gen moun nan politik la. E gon sèl bagay, fò nou gon plan. Yon plan, swa yo touye nou tout, oubyen swa yo tout pa la. E sa k koz mwen di, fòk gen de pwopozisyon e y ap vini trè, y ap vini trè biza e trè sovaj. E se enpoze pou nou enpoze yo. Moun ke nou pral mete a kòm pèp. Moun sa a fò nou rasire nou ke fò nou mete l, fò nou ba l pouvwa tankou kapitèn Ibrahim Traoré. Tande byen wi. Fò nou rasire nou ke nou ba l pouvwa tankou kapitèn Ibrahim Traoré. Paske 1, nou p ap ka kite yon dyaspora k ap voye plis pase 5 milya de dola ameriken, 5 milya de dola ameriken nan peyi chak ane, Kòb ki prèske fè 2 fwa lavalè bidjè peyi a. Tande byen wi mesye! Pou nèg yo kenbe dyaspora a distans. Non peyi mesye, gon gwoup de nèg k ap rantre biznis nan peyi, k ap rantre machandiz nan peyi a san kanpe, yo p ap peye dwàn. Epi se nou ki pitit peyi a, nou ki pitit Desalin, nou ki pitit tè a mesye, se nou ki nèg y ap prije nan dwàn nan san kanpe, e lè yo fin prije nou, se vòlò yo vòlò kòb sa nan fo kontra, nan piye peyi a, epi pou nou, kòm swadizan moun ki nan sosyete sivil, klas elit politik oubyen elit entèlektyèl sa l ye an, jounalis nan peyi an, pou n ap apiye gwoup nèg sa yo ki p ap peye dwàn, men k ap siyen gwo kontra nan Leta, k ap piye malere malerèz nan dwàn yo e k ap pran kòb sa nan Leta. Pou n aksepte mesye! Pou nou aksepte kite sa fèt, pou nou kite nèg ap detwon peyi konsa, nèg ap ramase lajan pa milyon, pa gen kilomèt wout k ap konstwi nan peyi a mesye! Moun ap mouri nan peyi a mesye! On peyi moun pa gen libète yo mesye! Gang pran peyi a pou nou kite l ap siyen. Paske objektif yo se kenbe pouvwa. Paske rezon an senp, yo gen klas politik la k ap chèche manje, yo ba yo manje. Ki manje w konnen? Lajan taks pèp la. Oligak la ap ramase milyon, yo menm y ap ramase 2, 3 mil dola ayisyen. Oligak la ap ramase kontra pou 10 an, pou 15 an, politisyen ap goumen pou jwenn 15, 20 milyon de goud non sèl kou. Epi sa w tande a tou, sa ke l fasilite oligak la jwenn nan, l ap pral andikape peyi a pou 15 an ki gen pou vini, pou 20 an ki gen pou vini. Kote w ka fonksyone avèk yon elit politik k ap chèche manje? Yon elit politik k ap panse se trip li k ap gide l, se pa sèvo l k ap gide l, se pa vizyon gen l pou peyi an k ap gide l, men se kòd trip li k ap gide l, k ap gide l, se degounen pou l vòlè nan leta k ap gide l pandan ke l ap fasilite dè oligak siyen kontra pou 30 an, pou 40 an, pou 34 an, pou 50 an, pou detwi tout yon nasyon. Alò klas politik sa a, gon grenn chwa ke l ye, se aneyanti l ajamè. Se trase yon egzanp e sa k koz ou pa gen lòt posibilite nan ka sa a, nan koub sa ke nou twouve n nan, nan sitiyasyon ke nou twouve n nan, se yon revolisyon sanglan, revolisyon tèt chaje, revolisyon gason pa kanpe, revolisyon manchèt baton rach ki pou dechouke nèg sa kote yo ye a, paske si n pa fè l, mwen ba n garanti, p ap gen Ayiti nan dizan k gen pou vin ankò. Paske mesye dam, sa m wè Ayisyen ap pase an Dominikani mesye, pou nou gon jenès, Mesye pou nou gen jèn sa yo nou kite ap gaspiye nan peyi konsa. Pou nou gen jèn sa yo nou kite ap pouri kòmsi ap pral mouri aletranje konsa. Pou nou gen jèn sa yo mesye. Nou kite ap kite peyi a konsa mesye. Wap gade chak swa mesye se 2 3 zè di maten dominiken lanse dwòn yap jwenn 80 ayisyen sou fwontyè la ap mache a pye. 2 kòmsi 50 ayisyen, 30 ayisyen, 40 ayisyen a pye ap moute ki kote an dominikani. Ki kote an dominikani? Lòt bò fwontyè nou, on peyi ki kole avè nou. Sak pase jèn yo pa gen espwa nan peyi a. Jèn sa yo te ka nan lame, yo te ka nan lapolis, yo te k ap travay nan peyi a pou ede peyi yo, yo te k ap travay nan konstriksyon nan peyi a, enben yo deside pou y al pran imilyasyon lòt bò fwontyè. Imigrasyon touye yo, jèn gason dominiken touye yo, yo imilye yo, yo fè tout kalite zak mesye, pa gen yon leta, pa gen de dirijan politik ki kanpe pou di ke mesye, nou p ap ka kite jenès la ap mouri nan nivo parèy, nou p ap ka kanpe pou n kite, lè w di Ayisyen sa pa vle di anyen devan zye kèlkeswa nasyon an, se plis ke malonèt, e se yon verite absoli. Si n pa di l pou n fwote ògèy nou mesye dam, se kòmsi n sanwont. E koute, an Dominikani kote m ap pale avè w la, si yo bezwen joure yon Dominiken parèy yo, si yon Dominiken bezwen joure yon Dominiken parèy li, li rele l Haitiano del diablo. Si yon Dominiken gen pitit fi l la, li bezwen joure l pou l di l yon pawòl ki pou blese l, pou fè l reprann li, pou fè l ramase karaktè l, l ap rele l maldita haitiana coño. Se sa l ap di li, maldita haitiana. Sa k pase Ayisyen vin yon jouman an Dominikani. Alò pou n kite yon jenès, pou n kite yon jèn peyi nou, lajenès peyi nou ap detwi konsa, ap lèd konsa nan peyi. Epi mesye dam, nou konn sa k pi grav la? De chak jou y ap monte pa pil e pa makòn. Chak jou y ap monte pa pil e pa makòn, paske se la a yo ka jwenn yon jounen pou yo mete nan konstriksyon pou yo fè 1000 pesos. 30 jou nan mwa, y ap fè 30 000 pesos, e avèk kòb sa yo ede fanmi yo vreman. Avèk kòb sa, yo ka manje. Lè yo an Dominikani, si imigrasyon pa touye yo, gang p ap touye yo. Yo p ap kidnape yo. Yo p ap jwenn yo, gang p ap jwenn yo pou kidnape, pou tiye yo. Nan peyi y ap detwi yo, yo oblije aksepte pou yo bwè dlo santi an Dominikani. Alò èske n ka kite yon pèp ap peri konsa? Pou pèp la sispann kontinye nan sa, il fo ke nou trase yon egzanp nan espas politik la, paske nou p ap ka kite peyi a konsa. Lajenès nan peyi m, balon an nan pye n. Lajenès nan peyi m, balon an nan pye nou. Mwen se jèn gason. Mwen se yon jèn gason ayisyen. Mwen asime responsablite m. M te ka fè silans, m te ka vin fè ipokrizi tankou nou tout e lòt moun k ap fè l. Pa gen nèg ki t ap gen lajan pase m sou entènèt la. E nou tout nou konn sa. Nou konn si mwen Bertho, m te gen menm konpòteman avèk ipokrit k ap ranse, k ap radote, k ap fè laloz avèk sistèm nan, pa gen youn ki t ap gen kòb pase m. Pa gen youn ki t ap gen kòb pase m, paske pa gen youn ke yo ka ofri plis kòb pase m. E yo tout konn sa. Men sa k fè m pa fè l? Paske m met grenn nan dèyè m, m rasire m ke m kreye kondisyon pou m viv nòmal, nan fason m vle viv lan, okey, pandan ke m ap goumen pou m viv pi byen nan fason ke m vle ye an. Men jisteman, pou m respekte tèt mwen, men pou m ka fè sa m ap fè a pou peyi m, kòm jèn gason. Men ou menm kòm jèn, w ap viv yon sitiyasyon ki ekstrèmeman konplike. Ou pa wè anwo, ou pa wè anba, m ap gade w, m wè m nan ou. M eseye me switch espas la, m mete m nan plas ou. Mwen wè ke w pa gen espwa ditou. Mwen wè ke w p ap janm gen espwa avèk nèg sa yo ki la pandan 50 an ankò. E lè m ap pale avèk de moun k ap ban mwen enfòmasyon sou sa ke Fils-Aimé ap regle anndan peyi sa, mesye! Epi ou konn sa k pi fè m mal lan? Ay mesye, sa k pi fè m mal la? Ou jwenn des sénateurs, des anciens sénateurs, hommes politiques, tankou Youri Latortue, ki gade yo wè sa Fils-Aimé ap fè peyi a, yo k fè silans, yo koube anba l, yo pataje pouvwa avè l. Tande wi mesye! Nou pa bezwen kòmsi ap di m Youri tèl bagay, tèl bagay, li kriminèl, li dis non. Kite m pran pati sa. Ou jwenn des anciens sénateurs, tankou Joseph Lambert, ansyen senatè Sidès pandan 2 fwa, frè l senatè, zanmi l senatè. Mesye, pou Joseph Lambert kanpe, pou l aksepte ke Fils-Aimé ap fon peyi sa, mesye, pou lajan n ap fè l, pou pouvwa n ap fè l, nou kite misye la, nou sipòte l ladan l. Ou jwenn ansyen senatè Nip, pandan 2 fwa oubyen 3 fwa, Nenel Cassy, li sipòte Fils-Aimé, l avèk Fils-Aimé, yo separe pouvwa avè l. Oh mesye, senatè Grandans, Sorel Hyacinthe, yo separe pouvwa avèk Fils-Aimé, y ap manje nan sa k gen la, pandan Fils-Aimé ap siyen kontra pou 50 an, yo pa di anyen. Mesye yo jwenn ansyen senatè Nòdwès yo, yo fèmen, yo fèmen bouch yo, yo fè silans. Y ap gade Fils-Aimé k ap detwi peyi a, yo aksepte l detwi peyi a. Mesye, ansyen senatè Nip yo, yo kanpe yo ap gade Fils-Aimé k ap detwi yon peyi, ki p ap fè anyen nan peyi a, mesye. Menm sekirite nèg la pa ka bay li, pa gen volonte pou l bay li, paske si l bay li, li p ap opouvwa, nou aksepte l la tou, paske nou separe gato avè l. Mesye, ansyen senatè Lwès yo, yo laloz, yo fè bri, men jodi a tout fè silans, paske Fils-Aimé ba yo lajan leta pou yo gagote tou. Yo tout fè silans. Mesye, epi sou Jovenel Moïse, mesye, Letènèl dèzame, le syèl, pou m wè ti nèg sa yo k kanpe la, le syèl papa m nan. Sou Jovenel Moïse, nèg sa yo manje gèp panyòl, yo mande anraje, yo dechennen, paske yo estime ke Jovenel Moïse son kriminèl. Oh le syèl! Pou nou kanpe la, n aksepte kite nèg sa ap fè sa la. Pou nou tolere nèg sa ap fè sa la. Pou nou aksepte ke yon peyi ap detwi nan yon nivo parèy, nou tolere nèg sa yo la. Men se plis ke malonèt, mesye. Ayisyen frè m, sè m, jenès peyi m, jèn nan peyi m, mwen di n sa trè byen. Si nou pa trase yon egzanp le pli vit ke posib, si nou pa fè yon revolisyon sovaj, yon revolisyon brital, yon revolisyon sanglan pou nou sove peyi a, mwen garanti nou, peyi ap kontinye. Pou nèg yo kanpe, se kòb ke n ap defann. Nan ke se operasyon Papa Desalin nan pou n lanse. Fò n koupe tèt boule kay pou nou libere. Fò n koupe tèt boule kay pou n ka libere. E fò n mache pran politisyen yo pou n libere. Fò n mache pran Fils-Aimé avèk tout akolit li yo pou n libere. E fò n fè papa sa papa Desalin te mande a. Desalin gon nivo l te rive, se dife l te fout nan pwòp kay pa l pou l te trase egzanp la, pou l te montre ke l p ap jwe. Desalin, lè l te lanse operasyon koupe tèt boule kay lan, li te fout dife lan kay pa l lan an premye. E esklav ki te pi tchoul lan, ki te pi trèt lan, li te fout koupe tèt li, li fout libere peyi an. E se konsa ke l te ye, les traîtres de l'intérieur, il faut que nou trase yon egzanp sou yo. Paske mesye dam, se plis ke malonèt. Se plis ke grav. Sa m ap gade la, sa m ap viv la, eta m wè pèp sa ye la, kont sa nèg yo ap miltipliye la kòm konplo pou yo kenbe pèp sa nan eta sa, nou p ap ka kanpe. E sa koz nou di, fòk gen de pwen, fòk gen de solisyon, fòk gen de pwopozisyon tou. Nou estime ke bagay la nòmal. E nan faz li rive la a, li pa lòt. Se sèl yon revolisyon ki kapab soti nan sa ke, yon revolisyon sanglan ki kapab retire nan sa. 1, n ap fè yon revolisyon sanglan. Moun n ap mete nan tèt peyi a, n ap fout li nan tèt peyi a pou 10 an san kanpe. L ap fè egzakteman sa pou li fè. Premye, lè l rive, nan premye 90 jou a, fò l rasire nou ke l ba nou sekirite, ba nou espwa klè nan zafè sekirite. Nan, gade non, nan 6 dènye mwa yo, l ap lanse yon operasyon rekritman oubyen tou enskripsyon pou jèn nan 10 depatman peyi a. N ap pran 10 000 jèn nan chak depatman. Nou pa bezwen konnen kote kòb ap sòti, sof ke si Leta kapab gen lajan pou l ap peye 800 milyon dola ameriken avèk yon gwoup etranje vòlò pou sa fè sekirite mèsenè, tande non, n ap fout lanse yon operasyon pou rekritman nan lame Dayiti. N ap lanse 10, n ap pran 10 000 jèn nan chak depatman. N ap fè apèl avèk jèn ki an Dominikani yo. Omwen, nan jèn ki an Dominikani yo, n ap pran 20 000 ladan l toujou. 20 000 nan jèn ki an Dominikani yo toujou, k ap travay nan konstriksyon yo, jèn sa yo basically, fò yo fè nevyèm ane fondamantal. Paske, tande byen, 70 pousan jèn ki an Dominikani yo, basically, yo fè filo. Sa m vle nou konn sa. 70 pousan nan jèn ki an Dominikani yo, pou pi piti yo fè filo. Enben, pou nou rantre nan lame Dayiti, pou pi piti fò yo fè nevyèm ane fondamantal. Sa di, li ekstrèmeman enpòtan pou nou. N ap pran 20 000 toujou. Tande byen. N ap lanse yon operasyon rekritman nan 10 depatman peyi a. Pou nou resevwa jèn nan Fòs Ame Dayiti. Pou nou ka sove Ayiti, mesye dam. E moun k ap pran tèt peyi a. Ke l te Guy Philippe, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa moun ke l te ye a. Depi nou se nou k mete l kòm pèp. N ap bezwen yon vizyonè, natirèlman. Nou pa bezwen nenpòt moun. N ap bezwen yon moun kòrèk. E moun sa, gon grenn bagay ki enpòtan. Lè l monte, lè l monte, on fwa, l ap lanse yon apèl avèk tout moun ki fè peyi sa mal. Se swa ke yo tande, oubyen yo pa tande. Nan tande a, gen posibilite pou l bay amnisti jeneral pou sove peyi a. Si yo pa tande, gen posibilite avèk pouvwa, avèk baton l nan men l, avèk tout fòs Leta, pou l touye tout pou sove peyi a. Se de chwa l ap ye. Pou nou sove larepiblik, pou nou ka sove peyi sa a definitivman. N ap aprann padone pou yon fwa. Se swa ke l vini, li padone tout kriminèl sa yo ki detwi peyi sa a pandan 10 dènye ane yo. Oubyen tou, li touye tout kriminèl sa ki detwi peyi sa pandan 10 dènye ane yo. Men l ap fèt avèk yon kondisyon. Nan touye a pa gen kondisyon pou mouri. Ou ka mouri nenpòt ki jan. Swa w touye tèt ou, oubyen ou bay Leta touye w. Peryòd. Men nan negosyasyon an, ou aksepte di laverite. Ou rekonèt ke w te fè mal. Ou aksepte ke pou yon fwa, ou p ap janm rantre nan politik peyi sa pou vin dirije. On fwa, ou aksepte pou remèt sa w te vòlò. Sa w potko gaspiye. On chwa. Ou aksepte ke si ke w pa chwazi remèt yo, ou aksepte mouri avèk zam ou nan men w. On chwa l ye. Lè w se yon politisyen, ou piye peyi sa a, ou vòlò kòb peyi a, w al sere byen w, w al achte kay an Dominikani, fò w di mi konbyen kay ou achte an Dominikani e ke Leta ap vann kay sa an Dominikani de konsè avèk Leta dominiken, Leta ap jwenn kòb la bak nan kès Leta. Si w dakò l, pa gen pwoblèm. W ap jwenn amnisti. Si w pa dakò l, Leta gen posibilite pou touye w sou plas kòm vòlè, kòm kriminèl. On chwa l ye. 1. Sanglan, revolisyon gason pa kanpe a, revolisyon nan lide pou nou aneyanti a jamè klas politik k ap chèche manje sa, yon klas politik ki kite trip li k ap gide l, ki sispann panse avèk avèk may li, avèk ki sispann kite vizyon gide l, men ki kite trip k ap gide l, manje k ap gide l. Nou dwe aneyanti l a jamè. Yon prezidan, yon tranzisyon, alò m kapab di, yon tranzisyon ki pa janm fini, n ap idantifye tout moun ki te ladan l yo. Tout moun ki te ladan l yo, se yon chwa li ye. Se swa nou pase sou fyèl yo pou n sove peyi a, oudimwens yo chita kite nou fè sa n gen pou n fè nan peyi a, pou n sove peyi a. Fò n bay posibilite a, fò n aprann padone, paske nou se dè zèt imen, nou se pitit Bondye. Si Bondye te padone, fò n ka padone tou nou menm. Se yon chwa li ye. Se swa yo kite nou pran peyi a pou n sove peyi a, oubyen yo tout yo mouri pou n sove peyi a. On chwa. On chwa li ye, paske nou pap ka kite l kontinye. 1, dizan pou moun ke n ap mete nan tèt peyi a. 2, kèlkeswa moun ki te konn jape nan lari peyi Dayiti, nan politik, pandan 10 dènye ane yo, depi w ouvè bouch ou 3 fwa nan radyo, y al pran w kèlkeswa ye a pou yo fizye w. Peryòd. On chwa li ye. E konsa amnisti ap bay avèk dè kondisyon drastik. Kondisyon ki pa ka vyole, envyolab. 2, N ap di l klè, paske mwen revòlte pa rapò avèk sa k ap pase jenès peyi m. E koute, 2, prezidan an natirèlman ap fè dizan, nan premye 3 mwa a, l ap ba nou sekirite. Nan 6 mwa n ap wè espwa klè nan zafè sekirite. Sa vle di ke Matisan, nou p ap, nou p ap, n ap sispann panse ke Matisan te gen gang. Kesyon bagay konsa p ap pou mwen ankò, donk kesyon bagay nou panse ke gang Latibonit egziste, non. Nan 6 mwa ankò p ap gen bagay konsa. Wout Kwadèboukè Malpas. Kesyon bagay pou nèg di m konsa ke te gen gang nan wout sa, p ap gen gang. S on chwa li ye. Se swa ke n aksepte pliye anba desizyon ke Leta ap pran, paske l ap de chwa. Leta kapab bay posibilite damnisti, okey. Konsa tou, Leta ka fè chwa pou ke l touye nou. On chwa li ye, paske nou p ap janm pi fò ke Leta. Nou p ap janm pi fò ke Leta. Men a volim lajan ke m wè mesye yo genyen, nivo yo alèz, nivo yo konfòtab, volim kòb ke y ap fè sou pèp la nan kesyon bagay tòl nan lari, S on chwa li ye, se mouri pou yo mouri. Paske m pa kwè ke y ap aksepte pou yo pliye anba lòd Leta. E fòk yo pliye anba desizyon ke otorite etatik yo pran. Men fòk se bon jan otorite. Tande byen wi mesye dam. Alò raple nou jodi an se 9, se jedi 9 jiyè 2026 ke n ap fè emisyon sa a pou ou. Paske li trè enpòtan pou nou pote emisyon sa a pou ou lakay ou. Nou pral pale kichòy. Pataje pou nou, pataje pou nou, pataje pou nou. 2, paske pa bliye. Nou gon bagay prese prese la. Nèg yo gon kòb ke yo bezwen al gagote nan yon swadizan eleksyon. Yo prese la. Plis pase 150 milyon dola ameriken. Kòb sa nou pap kite mesye yo gaspiye l. N a pral mande Ayisyen ki nan dyaspora. Nou bezwen 5000 Ayisyen frè n sè n ki nan dyaspora. Tande byen wi, nou bezwen 5000 konpatriyòt ayisyen ki nan dyaspora. Nou bezwen 5000 konpatriyòt ayisyen. N ap fè yon dènye esè ansanm avè w. Nou bezwen 5000 moun ki nan dyaspora ayisyèn nan. 5000 konpatriyòt ayisyen sèlman. Nou bezwen 5000 frè n avèk sè n. Oubyen 10000, li ka 10000. An nou di 10000 moun, Enfo Bèto pa jou nou gen anpil moun ki tande nou, nou gen anpil moun vreman, 10000, 10000 oubyen 15000. Èske n pa ka pran 15000? Èske n pa ka pran 15000? Nou te ka pran 15000 wi. E 15000, an nou pran, an nou pran 15000 konpatriyòt ayisyen nou. An nou pran 15000. Ok, 15000 konpatriyòt ayisyen nou yo k ap viv nan dyaspora. 15000 konpatriyòt ayisyen nou k ap viv nan dyaspora. Nou bezwen 15000 ayisyen ki kapab rantre nan sa ansanm avè nou. Gon pwoblèm la ki grav la. Nou bezwen sipò 15000 konpatriyòt ayisyen. 15000. 1, Alix Didier Fils-Aimé avèk ekip li bezwen al gagote 153 milyon dola ameriken nan swadizan yon eleksyon. Mezanmi, lopital jeneral fèmen, pa gen lopital. 153 milyon dola ameriken sa te ka konstwi yon gwo lopital nan peyi a. Tande mesye dam. Nèg yo gentan prepare pou y al gaspiye 153 milyon dola ameriken. Gon sèl posibilite pou 153 milyon dola ameriken sa pa gaspiye. Nou bezwen yon komite nan Lafrans. Nou bezwen yon komite nan Kanada. Nou bezwen komite Etazini. Nou chwazi 3 peyi toujou. Ozantiy n ap gen 2 lòt komite. N ap mande 15000 konpatriyòt ayisyen nan peyi sa yo, 15000. Nou ka pran 5000 Etazini. Nou ka pran 5000 Lafrans. Nou ka pran 2500 Lafrans, 2500 Kanada, epi lòt 5000 lan, n ap pran l Ozantiy. Nou bezwen nan men chak Ayisyen sa yo. Se yon sipò n ap mande pou nou ka sove 153 milyon dola ameriken. Oubyen se yon prè n ap mande le pèp ayisyen. Avèk de moun ki pral angaje nan kad yon konba. Paske mwen wè e m pale avèk de moun mwen wè ki prè, ki prè pou fè nenpòt bagay pou sove peyi sa a. Ann fè envestisman sa a. Mwen menm bò kote pa m, m ap fè l. An nou chak envesti 500 dola ameriken. 500 dola ameriken. Nou bezwen 15 mil ayisyen a 500 dola ameriken. 15 mil ayisyen a 500 dola ameriken pou n al sove peyi sa a. Chak ayisyen a 500 dola pou n al sove Ayiti. E m ba n plis ke garanti. Ke m te pran prizon avi avèk envestisman ke n ap fè a, n ap jwenn rezilta. Ke m te mouri, mwen menm k ap pale avè nou la a, avèk envestisman sa n ap jwenn ni. Paske mwen wè l, e Guy Philippe deside l. Misye kapab. E gen anpil polisye, se jis yon aksyon ke yo wè poko wè k poze, ki koz yo pa entansifye oubyen tou rantre nan konba. Nou bezwen 500 dola ameriken, yon envestisman ke m vle chak ayisyen fè. Nou bezwen 15 mil sèlman, 15 mil ayisyen. 15 mil ayisyen sèlman. Nou bezwen 500 dola ameriken nan men chak grenn nan nou. M ap bay 500 dola. M ap fè Fouco bay 500 dola. M ap fè frè, m ap fè de moun ki pwòch mwen bay. Omwen, bò kote pa m pou pi piti. M ap, pou pi piti wi, m ap gen 5 moun k ap bay 500 dola. Sa vle di 5 moun a 500 dola toujou. Bò kote pa m, m ap mobilize l. M ka fè Busta John bay li. M ka fè Jimmy bay, paske bò kote pa n nou menm fò nou manifeste volonte an pou n montre men sa n anvi fè. Paske ou konn sa k pase? Si nou pa fè yon bagay, fè yon bagay klè pou nou di Bèto, ou wè fwa sa a, se dènye kòb ke n ap envesti. E nou bezwen rezilta. E m ap garanti nou, avèk chif ke n ap kolekte a, n ap ka sove peyi a. Je suis désolé. Se pa yon bagay ke n ta sipoze ap di konplètman paske nèg yo gen posiblite pou yo bare w. Men n ap pran chans lan kanmenm. Paske anpil moun nan mond lan vle wè Ayiti rale yon souf. Paske gen anpil moun k ap kritike jèn, alò jounalis ameriken an ki di nou ke get out, al lakay nou. Al lakay nou. N ap sal lakay li, gen anpil moun ki fache, ki revòlte. Men lè m analize konpòteman dam nan, jounalis lan, m di non, li di yon bagay ki bon pou nou. Li pa di nou konsa kite peyi a pou yo, kòmsi m ta di w, li pa di yo pran nou depòte nenpòt ki kote, nou depòte nan Mwayen Oryan kote k gen gè yo. Yo pa di nou pran nou fouye nou nan lame pou y al voye nou sou nan premye ran pou y al touye nou non. Men l di nou pou n al lakay nou. Sa vle di ke li konnen nou gen peyi kanmenm, nou gen kote n sòti. E li konnen ke si n deside fè peyi nou ka viv lakay nou kanmenm. E ou konn sa k pase? Mwen pale avèk yon moun. Mwen pale avèk yon moun ki renmen administrasyon Trump lan anpil. Se yon Ayisyen ke l ye. Gen de deklarasyon ki deranje misye. Men afòs ke l lwen nan travay li, li pa ka afiche lòt konpòteman paske l ap e travay l ap travay. E li gen plis ke 20 tan nan sistèm nan. Misye di m Bertho, si gon administrasyon ki ba nou kout men san ke l pa ba n lajan, li rele administrasyon Trump lan. E lè nèg la pale avè m pou tout bon, m ap tande misye. Misye konvenk mwen wi. Misye di m Bertho, ou se yon jèn gason, ou gen anpil moun k ap swiv ou, nou gen anpil moun sou rezo sosyo a, nou gen anpil Ayisyen nan dyaspora a. Misye di bon brother man, met tèt nou ansanm nan. Fè yon leve de fon solid non. Epi sipòte yon mouvman nan peyi Dayiti non. Debarase peyi a non misye di brother, ou wè peyi w la, jèn yo prè pou leve kanpe wi, men se yon bagay ki poko mare wi gason m. Misye di lè bagay la mare Bertho, m garanti w wi, mwen se youn nan Ayisyano-Ameriken k ap rantre nan peyi a Bertho, k ap pran zam, k ap akonpanye sa k ap fèt la wi. Men l di m pa ka fè l kounye a non. Paske m poko wè kote m gad, m poko wè kote bagay la prale, paske m angaje la. E m konprann sa l di a. Misye di se anpil nan nou wi, ki sèvi lame nan peyi sa, ki sèvi nan lapolis, ki sèvi nan tout, nan FBI, nan tout bagay nèt nan peyi sa, ki prè pou ede peyi a wi Bertho. Misye di nou menm nou anvi al pran retrèt nou nan peyi nou wi. Misye di ban m bon egzanp. Misye di ou wè Marco Rubio, li ta renmen pou l ta pase vye jou l Kiba, pou l al viv nan peyi l Kiba. E sa k fè misye ap fè tout sa l ap fè la nan politik isi pou yo gade kòman yo ta ouvè Kiba pou ke lòt moun kapab rantre Kiba. Misye di gade gason m, l ap viv la a pandan anviwon 53 lane. Misye di Bertho, li pa alèz non. Alò pou wè nèg k ap di w l pa alèz la wi mèt la. Misye di Bertho pa gen anyen m manke. Pa gen anyen m manke. M ka fè w wè tout bagay kòman m ap viv. E nèg la gen bagay lan men l vre. E pa lajan non nèg la manke. Se pa lajan non nèg la manke. Men gon pè despri li di w ke se nan tè kote manman l avèk papa l te fèt lan, se la l ap jwenn li. Misye di w gon seri de moun la ki fin gen tout sa yo genyen, men se yon ti peyi y al chèche pou yo viv wi Bertho. Misye di depi w la, ou santi w cho frèt wi. Misye di w pa gen anyen, ou pa gen pyès pwoblèm non, men w santi w gon presyon sou do w. Epi, mwen tande misye. Misye ban m yon konsiltasyon. Gratis. Misye di m mèt kwè m si w vle. Prepare. Pran inisyativ lan. W ap jwenn Ayisyen akonpanye w. E m ap mande chak grenn frè m avèk sè m. M ap envite nou nan pwojè sa. Pa poze m kesyon. Yon pwojè pou libere Ayiti. M ap mande chak grenn nan nou. N ap bezwen 15 mil moun sèlman. Si l ka pase a 30 mil moun, pa gen pwoblèm. Si l 30 mil a 250 dola ameriken pa tèt, pa gen pwoblèm. Men mwen menm, mwen konnen kantite moun ki swiv mwen nan dyaspora. Mwen konnen kantite moun ki swiv Fouco nan dyaspora. Men nou bezwen. Nou bezwen. 15 mil moun, mwen lanse l pou 15 mil moun toujou. Pou n ka pi rapid, pou n ka lanse yon bagay. Men n ap di nou ki lè, si nou renmen pwojè a, si nou renmen plan an, pou n sove Ayiti a, n a va di m. M ap di nou ki dat ke l ap lanse. E l tou gen yon pwopozisyon dèyè l. Se a prendre ou à laisser. Men fòk gen yon posibilite. Pou nou jwenn sa pou n jwenn nan, fòk gen yon fòs solid pou nou sove la repiblik. Lapolis vle l, gen militè k vle l, ajan bsap pare pou fè l, men se yon ti klik ki pa vle l. Ti klik sa itilize pwòp lajan leta pou yo moutre w ke yo pa vle l. Ti klik sa itilize gang a sapat pou yo moutre w ke yo pa vle l. Men ti klik sa, yo pa gen sipò entènasyonal la vreman. Ditou. Yo gen sipò de rafine, de rat do kale, politisyen ki nan Washington, k ap fè de kontak pou ede yo kenbe pouvwa. Men m ap di nou sa trè byen. Menm Dominikani pa vle l ankò. Dominikani satire avè nou. Yo ta anvi wè ke nou ta fè yon revolisyon e n bezwen fè l. Men m envite nou nan yon pwojè. Nan yon pwojè pou libere peyi a. Nan yon pwojè ki petèt non vyolan. Nan yon pwojè ki petèt non vyolan. Men se yon pwojè pou nou jwenn lapè. Men kèlke pa lapè pa janm mache san lagè. Il fo ke jisteman nou aprann pratik Etazini fonksyone an pou nou jwenn sa nou bezwen nan mond lan. Pratik Etazini frape nan peyi Venezuela pou l jwenn sa l bezwen nan peyi Venezuela a. Atansyon! Se sa k fè mwen envite konpatriyòt ayisyen nou yo. Èske nou pare? Plan sa a se 500 dola pa ayisyen ki nan dyaspora a. 500 dola. Nou bezwen 15 mil moun pou nou pi prese e presi. Klè. Mwen bezwen 15 000 moun a 500 dola. Si n al legliz dèfwa, nou bay 500 dola nan ofrann. Mwen konn wè l, nou fè bèl jès. Dèfwa nou konn rele yon zanmi nou fè l kado 500 dola. Men jodi a, nou menm, sou platfòm sa, nou mande w fè yon envestisman avè nou nan objektif pou nou libere peyi sa. W ap bezwen 500 dola ameriken sèlman nan lide pou nou monte yon estrikti, pou nou gade kòman nou ta va redemare peyi sa. Kèlkeswa jan sa ye. A 500 dola w lan, w ap fè Leta a save 153 milyon dola ameriken nan fo eleksyon ke nèg ap prepare. A 500 dola ameriken w lan, w ap epanye de Leta nan yon seri de kontra ki la pou 50 an. A 500 dola ameriken w lan, w ap retire ladwàn peyi Dayiti pou 10 an nan men de etranje ki pral piye peyi w la. A 500 dola ameriken w lan, w ap retire Leta, w ap epanye Leta peyi w de yon kontra ki la pou 10 an pou mèsenè vin touche 800 milyon dola ameriken. Li manke 200 milyon sèlman pou l 1 milya dola ameriken. Sa vle di ke a 500 dola w pral retire Leta nan yon kontra pou 800 milyon. Yon envestisman 500 dola. Mwen menm mwen gen 500 pa m nan deja. An nou rasire n. Nou petèt p ap fè l yon sèl kou. Nou petèt ap bezwen l, li ka koute n, li ka pran n plizyè mwa. Men nou di, 500 dola. An nou gade si n ta kòmanse l apati de premye dawout k ap vin la. 500 dola ameriken. Nou di premye out oubyen 15 jiyè k ap vin la. Kòm li pre. Men lide a m mete l dan lè pou si, èske nou renmen l? 500 dola pwojè a. Envesti l ansanm avè m. Fè kòmsi w te envesti nan 500 dola sa a nan yon biznis. Fè kòmsi w te envesti 500 dola sa a nan yon pwojè. Men se yon plan, yon plan ki klè ke li ye. Epi n ap ba w lè detay. Paske nou gen yon pwopozisyon ki klè pou nou sove la Repiblik. 500 dola sèlman. A 500 dola, n ap ka sove peyi sa a. Etranje pral bat bravo pou nou. Lemonn antye pral bat bravo pou nou paske y ap vin wè ke natirèlman te gen de moun nan peyi sa a ki te prè pou fè yon bagay pou sove peyi yo. Par ane, nou voye plis pase 5 milya dola ameriken nan peyi a. Men yo pa respekte nou, yo pa ba nou valè. Nou bezwen yon envestisman ki se 500 dola ameriken bò kote chak grenn nan nou. Nou bezwen 15 000 moun. 15 000 moun. Pa okipe pyès vòlè, delenkan, asasen ki touye prezidan, ki pa vle Ayiti libere, k ap souse nan sa k gen la, k ap vin di w konsa ke pa rantre nan sa. Met tèt ou dwat, fèmen 2 zòrèy ou, fè n konfyans, 500 dola envestisman. Paske w voye l fè moun kado an Ayiti, li pa itil anyen. Dèfwa w voye l nan kado sou TikTok, li pa itil anyen. Men jodi a, an nou di n ap try yon bagay. Nou bezwen yon fòs solid ki pou kontre, yon fòs de limyè, yon fòs de lou, limyè ki trè lou avèk de materyèl sofistike pou nou afwonte yon fòs fè nwa ki pran yon peyi an otaj depi aprè Doktè François Duvalier. Alò, depi aprè Jean Claude Duvalier. 40 an. 7 fevriye ki sot pase la fè mesye yo 40 lane. Se 40 lane asasina. Se 40 lane vyòl. Se 40 lane vòl. Se 40 lane ap rantre peyi a nan twou. Se 40 lane ap mete kondisyon pou ke dyaspora pa janm kapab rantre. Se 40 lane yo divize yon sosyete. Jodi a, nou gon posibilite. Nou kapab bay amnisti avèk moun ki konsyan ke yo fè mal. Men nou gen plan tou pou n touye tout kriminèl ki pa janm konsyan ki ke yo fè peyi sa mal pou n sove peyi a. Etranje ap kontan. E koute byen. A 15 000 Ayisyen, a 500 dola ameriken sèlman, gen de moun ki ka peye pou 2 moun. Mwen menm pou tèt pa m, m ap fè l. Fouco ap fè l. Tout platfòm ki solid, ki kanpe bò kote nou, n ap fè l. N ap mete men a 500 dola sèlman. Nou chak ka fè l. Nou bezwen 15 000 Ayisyen. Mwen nan 15 000 la. Fouco nan 15 000 la. Busta ap nan 15 000 la. Jimmy ap nan 15 000 la. Tcheko ap nan 15 000 lan. Yannick ap nan 15, nou tout ki nan medya a, an liy lan ki konekte an, n ap nan 15 000 lan. E n ap mande lòt moun ke, e petèt ki estime ke nou pa pale avè yo, n ap envite yo nan sa. E m kwè ke y ap rantre ladan l. Paske 500 dola p ap mennen anyen pou yo nan pwojè sa. Yon pwojè pou libere peyi Dayiti. Li pa yon pwojè pou touye Ayisyen, li se yon pwojè pou sove Ayisyen. Yon pwojè pou nou libere tout aks nan peyi sa a, aks wout nasyonal yo. Yon pwojè pou nou ka libere peyi a pou tout bon. Yon pwojè pou nou kapab repran souverènte nou antanke pèp. Yon pwojè jisteman pou nou kapab fè peyi sa a, ke nou konnen ki se yon peyi esansyèlman agrikòl, yon peyi pou nou ka vin mete de moun ki nan, mete de moun k ap pwodui nan peyi sa a. Yon pwojè. Lòt di Latibonit pou di ke se yon peyi ki gen anpil mango, mango fransik e ke n ap wè n ap enpòte. Men fòk peyi a gen stabilite. Nan pwojè sa a w ap jwenn stabilite. W ap jwenn lapè, w ap jwenn trankilite. W ap jwenn yon peyi kote ke ou jwenn yon pèp k ap fonksyone nòmalman ladan l. Nan pwojè sa a, n ap mande chak grenn moun, an nou rantre nan pwojè sa a. 500 dola ameriken chak grenn moun. An nou envesti nan sa. Fè n konfyans. Ou fè n konfyans deja. Envite yon lòt zanmi w nan pwojè a. An nou envesti nan sa. An nou envesti nan sa. Nou gen anpil zanmi sou platfòm YouTube Info Bertho. Anpil fanmi sou platfòm YouTube Info Bertho. Nou bezwen 15 mil moun sèlman. Nou kapab! Nou kapab! Mwen gen anpil zanmi Lafrans e Kanada ki te toujou konn ap rele m. Ki di m Bertho, m gen tan, kisa n ap fè? Mwen gen tan, kisa m ap fè? M gen tan, kisa m ap fè? M toujou di moun yo poze. Poze, relax. Kite nou travay. Bondye nan syèl la ap gide m. Paske li wè m gen volonte. Mwen garanti nou yon jou kou jodi a, n ap vin avèk yon pwojè k ap mòde e l ap pote rezilta. E jodi a m ba nou sa kòm garanti. Nou jwenn yon plan. Nou pale avèk de zanmi. Nou pran konsiltasyon nan men de moun. E se de moun ki di nou yo prè a sipòte. Yo pa bezwen konnen kèlkeswa sa sa bagay la ap ye Bertho. Men sof ke yo anvi al manje yon mango fransik ann Ayiti. Yo anvi al manje yon malanga nan peyi Dayiti. Yo anvi al manje yon bout yanm nan peyi Dayiti. Bertho moun nan di m m pa gen pwoblèm li menm pou l bay 2, 3 mil dola ameriken. Li pa gen pwoblèm. Men sof ke fòk nou byen òganize. E sa k koz n ap fè l komite pa komite. N ap monte l e w ap bay sipò a pou nou sove la repiblik. N ap bay, n ap monte komite a. Si w enterese, di nou renmen pwojè a. Si w pa renmen l, di nou sa w anvi ajoute, sa nou pou n ta retire, di nou li nan kòmantè lan. Paske mesye dam, w wè sa k ap pase la a, se plis ke grav. Pou mesye yo, men youn nan rezon prensipal ki dwe motive w pou ke ou envesti 500 dola pa w la. Pou mesye yo kapab pran pouvwa a nan men prezidan Jovenel Moïse, yo envesti plizyè milyon dola ameriken nan destabilize Pòtoprens. Lè yo wè l pa mache Pòtoprens, yo envesti lajan yo, yo destabilize Plato Santral. Lè yo wè l pa mache Plato Santral sèlman, yo destabilize Gonayiv. Lajan k ap envesti. Gwo lajan. Lè yo wè l pa mache Gonayiv, yo al destabilize Kap Ayisyen avèk Moïse Jean Charles. Lè yo wè l pa mache, yo al nan fyèf prezidan Jovenel, y al destabilize Nòdwès, Pòdepè. Lè yo wè l pa mache, yo travèse nan Nip, yo destabilize Miragwàn, komisè Muscadin te met kòd nan bra yo tou. Yo rantre nan Sid, Okay, yo destabilize l. Yo rantre Jeremi, yo destabilize l. Yo rantre Jakmèl pou y al fè vyolans. Yo ofri senatè Edo Zenny lajan pou l bloke vil la, Edo Zenny refize. E l te gade kiyès k ap bloke vil la. Edo Zenny gen non yo. Mesye dam, yo kraze Pòtoprens plat, yo touye yon pakèt Ayisyen. Yo mete zam nan men yon pakèt jèn gason. Men rezilta jodi a, an 2026. Jis pou yo pran pouvwa, pou yo kapab gen kontra. Enben, ototal, lajan ke y ap di w nèg sa yo gaspiye, 3 mwa aprè Jovenel Moïse fin prete sèman, pou rive ki nan dat ki fè l 7 jiyè 2026 lan, dat yo pral touye l lan, lajan ke nèg yo depanse l plis pase yon senkantèn de milyon dola ameriken nan envestisman pou destabilize peyi a e touye prezidan an. Li plis pase 50 milyon dola ameriken. Lajan gaspiye. Men se kòb ke yo konn vòlè anlè Leta a, yo kontribye nan envesti nan tout kalite bagay pou yo kraze peyi a. Enben, nan soti 3 mwa aprè Jovenel Moïse fin prete sèman an, pou rive 7 jiyè 2021, a dat ke nou ye la, volim Ayisyen k pèdi lavi yo pou nèg yo kapab kenbe pouvwa sa a, se pa yon ti chif piti. Kafoufèy boule plat, Solino boule plat, anba lavil boule plat. Tande non, Kwadèboukè kraze plat, Tòsèl kraze plat, sa vle di ke se pa ti envestisman, se pa ti sakrifis ki fèt pou nèg yo kapab gen pouvwa ke yo gen la a. Enben jodi a nou vin mande w, ou menm, ou menm menm k ap tande m la, frè m, sè m, k ap viv nan dyaspora a, 500 dola, 500 dola sèlman, an nou envesti l nan pwojè sa a. Lè nèg yo bezwen envesti, yo envesti milyon pou yo pran pouvwa. Ou menm w ap envesti 500 dola pou libere peyi w. Liberasyon Ayiti vini tout fason, paske nou se pitit Desalin, gen plizyè fason yo manje manyòk anmè. Liberasyon Ayiti ap vini nenpòt ki fason. Ayiti rive nan yon faz nou pa ka travèse 2026 ankò, avèk sa k gen la. Nèg yo itilize lajan peyi a pou yo kòwonp peyi, pou yo kòwonp tout moun ki nan grangou nan peyi a. Nou bezwen 500 dola nan men w. Èske w pare? Di nou nan kòmantè lan. N ap pale sou tout gwoup WhatsApp ke nou genyen yo. Si w vle rantre nan VIP Info Bertho a, n ap diskite. Gwoup la disponib deja. N ap rantre w ladan l. N ap pale. Nou gen anpil konpatriyòt ayisyen ki petèt pral tande la, n ap voye mesaj ba yo. Yo pral echanje ansanm avè nou, yo pral ba nou ide pa yo. N ap planifye. Paske gen yon sèl opsyon pou n soti nan sa. Se menm jan Lèzetazini Amerik toujou batay pou l gen sa pou l genyen. Ann al batay pou n jwenn sa pou n jwenn. Etazini bezwen toujou genyen kontwòl Mwayen Oryan an. Se zam ni l itilize, se militè l itilize pou l toujou gen kontwòl la. Iran ap fè tèt pou tèt avè l. L ap angloudi Iran pou l ka jwenn sa pou l jwenn. To ou ta yon negosyasyon, yon vrè negosyasyon ap fèt ant li menm avèk Iran. Èske l nòmal? Pou mwen l pa nòmal. Si nou ka jwenn antant, poukisa oblije gen gè? Li pa ta sipoze gen gè. Men kòm se konsa lemonn te toujou ye, depi avan ni mwen menm ni ou menm ni paran nou, enben kite l mache. Men nou menm nou gon ti peyi, se pou nou ke l ye. Ann sove l. Ann fon sakrifis pou n sove peyi nou. Paske li revòlte m pou m ap gade Ayisyen ap pran volim imilyasyon sa a lòt bò fwontyè. Epi lè w Dominikani w ap gade l vre mesye. Ou wè peyi a ap devlope. Ou konn sa Dominiken di w? Yo an vwa de devlopman. Jan l ye la wi. Dominiken di w poko gen anyen lakay li la. Mwen menm mwen di nou sa trè byen. Mwen gen plizyè zanmi dominiken. E m gen youn k ap travay nan anbasad Dominikani ki nan Brickell Downtown Miami. Se yon pwòch Abinadèl. Misye di m, Bertho, sa w wè k ap fèt la se poko pwojè a sa. Misye di m, misye ap montre m yon seri de bagay. Moun ki pare pou envesti nan peyi sa. Pwojè ke ki kòmanse lanse nan peyi sa. Sou Malecon, sou Conde, sou Avenida España, toujou Santo Domingo, bò lanmè a. Nèg yo montre m yon pwojè pou y al pouse lanmè a. Pou yo konstwi de apatman. Menm jan yo konstwi l nan zòn Brickell Downtown Miami. Menm jan yo konstwi l nan zòn South Beach. Pou yo montre m non se de kondo ke yo pral konstwi sou lanmè a. E se envestisman ameriken ke yo ye. Se gwo miltimilyonè, miltimilyadè ameriken ki pral envesti pakèt gwo lajan sa yo ki kote Santo Domingo. Misye di m, peyi w la vyèj ou menm. Peyi w la vyèj. Misye di si peyi w la te gen lapè, mwen garanti w, volim envestisman ke Dominikani ap resevwa gen anpil se an Ayiti yo ta prale. Misye konsyan, e misye se yon nèg ki renmen konpatriyòt ayisyen tou. Misye se yon nèg ki renmen ayisyen, e misye ap montre m ayisyen k ap travay nan dilè machin li an Dominikani, m toujou pale avè yo, se de flannè ke yo ye. Gon nèg Pòdepè k ap travay nan dilè lakay misye, se yon flannè, se jèn gason, misye vann nèg la machin a kredi pou l ap peye l yon ti monnen chak mwa, l ap peye l sou nenpòt 7 lane. Misye di m Bèto, mwen m trete ayisyen pa m yo byen. Misye gen 7 ayisyen k ap travay avè l. Misye gen 7 ayisyen k ap travay avè l an Dominikani. Nan yon dilè machin ke l genyen. Misye di m nèg sa yo tou, Bèto jan w wè yo la, dèfwa y al lakay mwen, yo pwòpte lakay mwen. Mwen je suis désolé m ap di nou li se yon verite. Misye di nèg sa yo w ap gade la, dèfwa y al lakay li, yo pwòpte lakay li pou li, yo fè yon seri de bagay. Misye di nèg sa yo pa gen parèy. Misye di m Bèto, ou gen pi bon pèp ki te ka egziste sou latè. Ayayay mesye. Misye di ou gen pi bon pèp ki te ka egziste sou latè. M di misye kòman? Misye di ou gen yon pèp ki pa janm sispann travay. Misye di jèn gason ayisyen k an Dominikani an, li pa janm bouke nan travay. Misye di se kòm yon wobo ke yo ye, se defwa se li menm ki konn ap di nèg yo, mesye pran yon repo. Misye di paske ayisyen an li menm, li kwè nan travay pou l okipe tèt li, li pa kwè nan mande vreman. Ou wè nan kisa? Tande, ou wè kisa etranje a ap di nou? Men èske l ta sipoze, wi li ta sipoze yon glwa paske lè w ap byen travay w ap jwenn felisitasyon kanmenm. Men èske fòs de travay sa a, èske n ta sipoze pèdi l? Non. Mwen di nou jodi a, ann fon mouvman pou n sove peyi a. Ann fon mouvman pou n sove peyi a. E mwen anvi lanse ofisyèlman premye dawout k ap vin la. Èske w pare pou w patisipe avè nou? Premye dawout k ap vin la pou n lanvi, pou n lanse, pou n fè lansman ofisyèl la. Kote ke objektif la se 15 mil ayisyen a 500 dola. N ap wè l konkrè. N ap gen rezilta klè. Nou pa gen 2 ni 3 pawòl. Sa n ap fè pou Ayiti a se li n bezwen fè. Mwen gen plis pase 30 an jodi a. M se yon jèn gason ayisyen. M se jenerasyon ki fèt aprè 90 la. M se jenerasyon ki fèt nan moman nèg yo ap kraze fòs ame Dayiti a, ki fè ke m rate vokasyon m jodi a. E m pwomèt nou, Peyi sa gen pou l gon lame, yon lame solid.